Oh, ban m rele djak la. Alo? Hey! M leve w lan dòmi? Oh, m konnen. Oh, oh, ok, ok, ok. Oh, kòman w fè tris konsa? Hein? Non, monchè. Kisa? Waw! Bon, kòman w fè? Bon, e pa sa non, Jack la, ou toujou nan deblozay a madanm ou? Income tax? Hein? Oh, ok, ok. Oh, li toujou fil a de timoun yo, ou menm ou fil a youn, ane sa ou mande pou fil a de. Alò, pou sa batay la? Kisa? Men ou menm tou Jack la monchè, ou, e pa tout bagay monchè, e pa tout, bon ok. Menm si moun nan fil a de ou fil a youn, e pa sèl kòb, hein? Ou fè twòp kòb. Ah monchè non monchè ou pa al nan bagay sa monchè. Gen de bagay se pou evite yo monchè. Ou pa ka ou pa ka pou toutan son batay batay batay. Menm lè l te fil a de ou fil a youn e pou sèl kòb e pou sèl travay kòb la fè. Humm. Non monchè mwen menm, non, m pa foure bouch ou mwen menm, non, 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 m pa p rele l, non, m pa p rele l, m pa gen anyen m pral di l. Non, li gen rezon li, pase ou pa ka gason pou nan tout bagay, non, non, m pa p rele l mwen menm, m pa p rele l, m pa p rele l papa, non, non. Ou sonje ou te fè m rele l deja, li te fè m malonèt. Men mwen m pa p, non, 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 m pa p rele l, m pa p rele l. Sa pou fè se ou pou regle afè w pou kont ou. Regle afè w pou kont ou. Se pou dakò pou kite l fil a avèk de timoun yo, moun fil a youn, apre sa lajan yo, y a rankontre. Depi income tax parèt ou son e pa sèl ou k konsa non. Anpil nan fwaye yo depi ou tande income tax se batay se goumen pou timoun wi. Depi ou tande income tax y ap batay pou timoun. Depi income tax fini, bon, pi fò nan yo pa konn si yo gen timoun non. E kon income tax sa yo konnen yo gen timoun. Konn ap batay met ha? Mwen menm, mwen menm, m pa pral rele pastè non. M pap di pastè anyen. Si w bezwen pou pastè vin mete w la, rele li, rele li. Bon, dayè pastè a, pastè a konnen kay la gen kowona, li pap vini. Ou pa bezwen menm pèdi tan w rele l. Li pap vini, li pap vini. Ou ka pale avè l nan telefòn. Wi. Ya, ou mèt rele l. Men pou l vini, pastè a pap vini, monchè. E kwa m di konsa epòk sa moun pa mache kay moun. Se ou pou regle afè w, pou pa bay moun pou yo foure bouch la afè w. Tout tan, tout tan se yon batay, batay. Lè e pa anbago, se kowona, lè pa kowona, se income tax, se yon goumen tout tan, tout tan. Jack la, li lè pou mete yon lòd. E bon zanmi w mwen ye, li lè pou w pran sa o serye. Oke? Oke Jack la. M pap di w sa ankò. Se ou pou met lòd nan dezòd. Gen de bagay fò w evite yo. Ok Non, non Madanm nan non Li pa la, l al travay Ya, enben ok Ya. Enben ok, m ap di l sa pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Se ou k pou met lòd nan dezòd monchè, m pa ka fè anyen pou ou. Sa m pa ka fè anyen pou ou. E bagay fwaye w, se ou k pou, e ou k pou degaje w, e ou k pou jere sa. M pa ka fè anyen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok, babay. Mezanmi, Ayisyen toujou nan goumen. Depi w tande income tax, batay met pye. Jack la men ou pa ka gason pou ap oh! Ou gason, ou pa ka toutan toutan son zen, son zen. Ou pa ka gason, ou djak ta vini pou renmen zen. Ah!